Bonjour, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl nou an. N ap mande nou pou nou pa bliye, lè n fin gade ti videyo yo, abòne, pataje, kòmante epi like li. Konsa n ap kapab ede nou grandi chanèl la. Une tante diabolique de Alexa Esther. Donk se yon bèl feyton, trè bèl feyton. Se yon istwa ke nou kapab di nou konn ap gade nan televizyon, yo bay nou l an fransè, an anglè, an espanyòl, men jamè an kreyòl. Li pa egzakteman kopye, li pa yon kopi de Cendrillon, men li fè ou gen yon rapò de Cendrillon, li kòmsi gen yon rapò de Cendrillon. Donk se yon trè trè bèl istwa. Donk se premyèman, nou pwen nou a felisite, se travay la byen fèt, yon pwendvi montaj, kamera, yo byen klè, tout bagay yo byen parèt, imaj moun yo, moun yo pa two gwo, moun yo parèt vrèman byen, se yon bèl travay. Donk nou wè ke aktris lan, aktris yo oubyen moun ki responsab e staff lan, li fè yon bèl travay paske li, nou mèt di nou jwenn yon travay de kalite o nivo de kamera, o nivo de montaj videyo a. Donk se yon bèl feyton, tout moun ta sipoze ankouraje mèt feyton sa pou yo gade feyton paske li se yon feyton ki vrèman, kòman m te ka di, ki a la une la mentnan. Sa se youn nan pwen fò, se kote montaj, se bon. Kote abiman, se a felisite ankò, se a felisite paske feyton ap toune nan yon zòn kote ou wè moun yo, se kòmsi ou vle di se a la kanpay. Donk moun yo vrèman abiye nan stil kanpay nan vrèman, sof, bon, m ap kite sa pou lòt pati a, men yo abiye vrèman nan stil kanpay, nou wè li vrèman kòmsi abiman yo ale avèk stil de feyton a, stil kote y ap monte feyton. Lòt pwen ki bon ladann ankò, son yo, ou tande kòmsi nan feyton sa, gen anpil travay ki fèt. Nan feyton avan yo, nou konn ap gade yo, ou konn ap tande vwa moun nan ap di moun nan aksyon, ou konn ap tande moun nan ap di feyton sa, li gen bon, kòman di, bon kote li, lè ap di, kòmsi li vrèman nice nan nivo sa. Kounye a la, mwen pral pale de, mwen di nou ke se yon bèl feyton, e travay la byen fèt, mèt li ankò pa pran tan pou li lage l, e Alexa Jenny Queen fè yon bèl travay paske li lage li a tan, tout moun toujou swaf feyton an, toujou ap tann feyton an. Sa se pwen fò feyton. Pwen fèb nou desène nan feyton an, se lanmò manman Amelia. Donk, Krimena soti nan peyi l oubyen l soti lakay li, nan vil, m pa konnen, li vin wè sè l. Donk, menm si depi lakay li la, li t ap nouri ide pou l tiye l, paske li tou soti ak pwazon l nan men l. Men, arive le menm jou, sur place, pa menm tann on inèdtan, dezèdtan pase, menm kote l parèt li fin ap salye moun nan, li bay lòt la bwason, ou vle on ti ji pou bwè, l bwè, l bwè ji a, epi li mouri menm kote a, sa se yon enpèfeksyon. Paske menm si moun nan te gentan ap met nan tèt li pou l tiye sè l, pa ka le menm jou l parèt devan mari l, devan pitit li, li te ka fè sa an kachèt, oubyen li te ka fè sa yon lòt fason. Epi se kòmsi nan tout feyton an, ou pa janm wè kote mari a poze yon ti tèt li kesyon, reflechi, di bon, waw, manman, madanm mwen mouri, e kòmsi se yon ji l te bwè. Li pa janm panse ak sa. Donk m panse ke, epi mwen menm, moun nan, kòmsi manman Amelia, li mouri twò rapid, kòmsi twò bridsoukou. Ou bay moun nan lèt, ou bay moun nan bwè ji an, otomatikman ou ba l bwè ji an, li pa ka mouri 2 minit aprè, oubyen 1 minit, menm kote l fin koke l nan bouch li an, l mouri. Donk san l, ji an kòmsi pwazon pa travay li, menm kote a li endispoze, l mouri. Donk, m panse la se yon pwen fèb. Gen yon rad sou li. Rad sa, depi nan kòmansman feyton an li ladan l. Sèt, nou konn ap gade feyton kote moun yo ap pase mizè, kote moun yo se, yo ret a moun, yo restavèk, moun nan gen dwa gen yon sèl rad. Ok, li ka gen yon sèl rad. Men pwen fèb nan pati premye sa a, nan rad lan, Amelia a sitou, ou ka gen yon sèl rad sou ou, men nan reyalite a, menm si son feyton, son feyton li ye, men son feyton ki ap stipile yon bagay reyèl, k ap stipile, k ap di men kisa k ap pase vrèman nan reyalite lavi moun. Gen moun ki vrèman ki maltrete moun konsa. Men, yon timoun oubyen yon moun, yon jèn, yon timoun pa t ap kapab viv otan de jou san li pa janm benyen. Donk, li pa janm chanje rad la. Donk, rad la te kapab yon sèl rad, men nan feyton, omwen yo te moutre m li benyen yon fwa pa semèn. Omwen li lave rad sa a yon fwa pa mwa oubyen de fwa pa mwa oubyen chak 15 jou. Se si ke li kapab gen yon sèl rad feyton an, moun nan te ka panse fè l avèk yon sèl rad Zole. Men nan sèl rad sa a, fòk yo te ba l opòtinite nan feyton an pou li lave l yon fwa nan yon mwa oubyen chak 15 jou pou li mete sou li. Donk, pa benyen an, pou mwen, se yon pwen fèb nan feyton an, paske yon fi, nòmalman, pa ka fè tout jou sa san l pa benyen. Pe enpòt li te salte, li te pa t yon moun ki transpire, li te nan yon zòn kote ki fè fre, otomatikman yon fi pa ka fè tout jou sa san l pa benyen. Donk feyton an, la pou mwen, li gen yon pwen ke, menm si m konnen se yon feyton, men la, li vin parèt pa orijinal nan pati kote yo moutre w ke li pa janm benyen depi nan kòmansman feyton an rive jis kounye a. Pou rad la, mwen di ok, mwen ka aksepte yon sèl rad, nou kapab aksepte yon sèl rad nan feyton an, men mwayennan ke moun nan lave l chak 15 jou, chak 22 jou, yo ba l yon ti chans pou l lave l, menm si li pa t lave l a savon, nou te wè l plonje rad la nan yon dlo, li fwote l epi li mete l sèch, omwen nou ta di ke la, nan pati sa, feyton an pa gen yon pwen fèb. Pou rad la, se yon pwen fèb. Pou benyen ke Amelia pa janm benyen an, se yon lòt pwen fèb ankò ke feyton an genyen ladan l. Donk, de sa yo, se nan kòmansman, depi nan kòmansman m ap swiv yo. Sa yo, se te se pwen fèb. Mwen toujou ap swiv kòmantè moun ap di tou ke sa se yon pwen fèb nan feyton an. Pwen fèb ankò ki mwen dekouvri nan feyton an, se kote Yvonne pran kout kouto a. Donk feyton an, nou gade nenpòt 3 oubyen 4, 3 epizòd avan yo resi pran swen Yvonne. Se si ke feyton an ap tounen nan yon pwovens, di yon mo te li a la kanpay, gen dwa pa gen lopital ki pre, men genyen medsen fèy. Nan zòn sa yo, toujou gen medsen fèy, toujou gen moun sa yo. Se si ke yon moun ki pran yon kout kouto, li fè, ou fè 3 epizòd, w ap gade 3, prèske 4 epizòd, li ap bay san, l ap rann san, donk pa gen, li pa, yo pa di kote li, yo pa di kote li fè yon emoraji, oubyen li bay twòp san, li fèb, li sesi, sela, li jis montre w ke li pa pale e li an vi. Mwen pa di pou li pa an vi, li ta an vi, men omwen nan pati sa, yo ta sipoze montre w yon 2 jou apre sa. Lefèt ke yo te fè twòp tan yo pa t mennen l lopital la, ke li te ka bay yon ti pwoblèm, omwen yo montre w ke gen yon medsen fèy al chache l, oubyen Leo te kapab fè sa tou, paske l te di l ap pote èd, li te ka pote yon medsen fèy oubyen yon medsen nòmal vini pou yo te kapab pran swen Yvonne. La, se te yon enpèfeksyon ki te genyen nan pati sa tou. Epi gen yon pati ankò m ap swiv nan feyton an ke mwen wè ki gen ti enpèfeksyon. Mwen si, mwen konnen ke nou pral gen moun ki pral, ki p ap konprann sa m ap di a, men mwen menm m ap pale nan sans nòmal. Donk, lè w ap gade yon feyton meksiken, se si ke moun yo pale espanyòl, nan tradiksyon li fransè, men gen de kote bagay la ou ta wè kòmsi yo pale ti anglè, ti espanyòl la kanmenm, oubyen mizik yo toujou an espanyòl. Ok. N ap fè yon feyton lakanpay, se yon feyton lakanpay li ye. Se si ke Leo soti nan yon fanmi ki pi eze ke Amelia, se si ke edikasyon Leo avèk Connor pa menm ke Amelia, yo diferan. Feyton an, gen yon pati nan feyton an lè w ap gade kòmsi Leo ap pale fransè avèk Connor, se kòmsi tèks la yo ba yo pou yo gade a, pe enpòt ou te konn pale fransè ou pa, lè ou gon script nan men w, yo ba w yon tèks pou gade, fòk ou gade l, fòk ou pa gade l pou lè w rive nan moman aksyon an pou w pa mamote. Donk lè w ap gade kòmsi Connor k ap pale fransè a, defwa Leo bon, defwa Leo trè bon, defwa ou santi speech lan, ou santi sa ou te ba l di an, li kouri kite l. Donk ou di mwens ou wè Connor menm, ou wè li, fransè a, kòmsi ou wè l agoch, li adwat. Donk mwen ta, kòmsi pwen, sa se yon pwen fèb. Se si ke nou eze, fòk nou montre sa nan eze a, nou pale ti fransè nou, li nòmal, men lè fòk nou gade speech lan. Se swa nou enpwovize, nou konn sa n ap fè a, nou konn pale, nou konnen ke nou ka pale, nou enpwovize, ou di mwens nou etidye speech yo ba nou, nou etidye tèks yo ba nou an pou nou kapab pa mamote epi pou bagay la pa parèt tankou se de moun, des amateurs. Donk lè w ap gade de moun sa yo defwa k ap pale fransè, defwa Leo trè bon, defwa ou santi ke li tankou an amatè. Connor ou toujou santi kòmsi li tankou amatè. Donk se sa, sa yo se ti pwen kòmsi pwen fèb ke m releve, ke nou releve, tout moun k ap gad feyton an releve nan feyton an ki pa fin kòrèk. Donk pou nou pa twò long nan videyo a, n ap fè yon ti kanpe nan pwen fèb avèk pwen fò yo la, epi n ap kontinye gade, epi pou nou kapab pote lòt lòt pwen fò, pwen fèb, epi pou nou toujou ka apresye ti videyo e ti feyton ke moun yo ap bay. Se a felisite, mwen felisite staff la anpil, yo fè anpil efò, se vrèman, vrèman a felisite. Mwayennan, yo kapab toujou gade ti pwen fèb sa yo pou yo kapab pèfeksyone yo a l'avenir. Mèsi. Mwen mande nou pou nou gade videyo yo. Gade videyo a jiska la fen. Pa fè kòmantè ativ san nou pa gade videyo a. Gade videyo a, tande sa mwen di yo byen. Epi al gade videyo yo tou pou nou wè kote mwen di gen ti enpèfeksyon yo, kote ki trè bon, kote ki gen ti enpèfeksyon yo. Epi pou nou kapab avanse. Donk se konsa, n ap kapab kore atis lakay nou yo pou nou fè yo avanse pou pi devan. Bye!